Nou wè m kounye a? Èske nou wè bouch mwen parèt gwo kounye a? Nou tèlman, ban m pale avè w, pè kalanbè m vin pale avèk ou. Se avè w m vin pale. Premye bagay, si gen yon moun ki pral fè surgery pou yo sanble avèk moun, se madanm ou ki tou lèd, marasa makak, ki ta bezwen sanble avèk granmoun kout kokodenn nan. M pèmèt ou frekan anpil, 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 anpil. You know, anpil, anpil, anpil. Sa se figi m san makiyaj ladan ni. M te outline lips mwen avèk lip liner a, men mwen nan Facebook la kounye a. Ok. Ou tèlman pa konn sa, ou tande moun di botox, ou di botox tou. Ou tande moun di makeup, ou di makeup tou. Ou gon vye bèt lèd ki nan men w. Ou oblije fè Florence moute live pou l vin pale avèk ou. Ou gon makak nan men w, makak sale nan men w. Ou avè li. Ban m fè yon ti pale avèk ou. Premye bagay, se mwen menm ki te vin nan Facebook avèk biznis krèm. Si gen yon moun y ap kopye, se Blondedy ki pou kopye m. M vin nan Facebook, m vini avèk, wè cheve sa k nan tèt mwen, se konsa m te vini nan Facebook, m te konn ap fè live. Ok? Men, konsa m te konn vin nan Facebook la, m ap fè live. Figi m pa gen makiyaj ladan ni jodi a. Epi ni m pa gen fa nan bouch mwen ki outline lips mwen. So, anvan w vin pale kaka, ou vin nan Facebook la, ou vin pale kaka, ou vin ap anmède mouda moun, ou vin pale, ou tande moun di botox, ou di botox tou. Ok? Nou tèlman sòt! Nou pa konn anyen de makiyaj. Ou gen yon Blondedy k ap filtè figi l maten, midi, nannuit, pou l sanble avèk yon lòt moun ki pa sanble a tèt li. Kounye a la, ou moute nan Facebook, se Florence, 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 Florence dòmi, Florence leve. Florence, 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 Florence. Ou tande moun di botox, ou di l tou. Pè Jojo, m ap fè w kite m an repo m. M ap fè w kite m an repo m. M ap pale avè w menm Jovenson Pierre. M pa janm fè report sou moun. Ou pa legal nan peyi a, w ap anmède bouda nou, m pral fè report pou ou pou kite m an repo. Ou pa pwomotè mwen, sispann pale de mwen menm, sispann site non nou. Ok? M vini nan Facebook la, san lip liner a nan bouch, lip liner a, m di nou deja se outline my lips mwen. M te kouche byen kouche m la, perik pa t nan tèt mwen, m te etire perik la, m kouche, mete perik la back nan tèt mwen. Nou tèlman enbesil. Nou pa konn anyen de makiyaj, nou pa konn anyen de bagay. Bann enbesil. Ok? M use serum mwen an nan figi m. Se pa fòt pa m, makiyaj pa ka fè anyen pou manman kaka w la. Si gon moun ki sanble yon makak, se li menm, ou sanble yon gwo aloufa, yon gorèl, yon vye kidnapin, yon bully nan Facebook. You are fucking bully. Jovenson Pierre, leave us alone. Sispann pale de nou. Sispann site non m avèk yon Blondedy k ap kopye tout moun nan. Ki moun ki ta vle sanble a Blondedy? Blondedy pa menm sanble avèk yon jèn fanm. Blondedy gen 50 an ni, mwen m gen 44 an m. Anba kou Blondedy tou plise. Pou ap vin di oh, m al pran kote w te wè m te al pran botox la. Blondedy ou wè chak foto l mete yo la, se pa fo, e pa konsa l sanble tout bon non, son filtè yo ye wi. W ap vin pale moun mal. W ap vin joure m. M anmède w? Kisa m fè? M lave figi mwen, m pase sewòm nan nan figi m. Kouche m kouche m ap chill. M ap pale a moun yo nan Facebook la, m pa vin nan Facebook tout tout bagay sa yo. Se ou menm ki te grangou nan Facebook la. Lè Nadia te mete w deyò, ou pran de chache nwa w ale, ou frekan anpil. Kijan w fè mete Florence sou moun ou pa mete tèt ou sou moun? Florence vin nan Facebook la avèk biznis, li gen restoran, li gen biznis taks, li t ap vann cheve anvan l te vini nan Facebook la. Li vin nan se fa sèlman li te mennen nan Facebook la. Apre sa, li fè tout biznis li. Sè l gen restoran, yo chak gen restoran. Kijan w te ka fè mete yon moun sou moun epi w pa ka mete tèt ou sou moun? Ou konn met moun sou moun konsa, se Chantal ou ta pral pran? Shit. It's like it's ridiculous. Pè Jojo, I'm tired of your bullying. I'm tired of you. I don't belong to no gang on Facebook. I'm just on Facebook for my business. That's all I'm on Facebook for. Nou anmède mwen, nou di konsa m fè bouch mwen. M moutre nou son lip la, son bagay m bagay bouch mwen. Ok? M pase son kreyon, jan fi a fè bouch mwen pou l fè bouch mwen parèt pi gwo. M pa anmède ou, m nan Facebook la. Ou se yon moun ki ilegal nan Facebook la. M ap chèche èd avèk ou. Pou yo kite m an, pou kite m an repo m. Pou kite m an repo m. M pa anmède ou. Pa site non m, m pa konn madanm ou. Se lè w te Aken m te rekonèt ou. Leave me the fuck alone. I'm not bothering you. Ou se yon moun ki ilegal nan peyi a, k ap anmède bouda. Si gen moun ki bezwen sanble a moun, se Blondedy k kopye sou mwen. M pa konn kopye sou moun. M vin nan Facebook avèk cheve koulè sa nan tèt mwen konsa nan Facebook. M vini avèk krèm. Ok? Si m bezwen sanble, m bezwen sanble a filtè Blondedy, paske Blondedy pa sanble a foto yo, se filtè yo ye. Just because w ap fè reklam pou Blondedy, pa mete m nan woulo konprès avèk moun sa yo. It's bad enough. Ok? It's bad enough. It was makeup, my love. It wasn't a filter, it was makeup. Ok? Epi yon lòt filtè ki te genyen bagay ling ling li fè skin ou parèt pi nwa. Ok? Bouch mwen se te, se yon lip liner li te ye. Pa gen rezon pou tout bagay sa. Florence ki pa janm nan zen avèk moun, ou fè Florence moute nan Facebook ap di w kite l an repo. Si w pa kite l an repo, menm jan madanm ou ap mennen moun nan kot, y ap mennen w nan kot tou. Mwen menm m p ap leve bouda m m al nan kot, avoka m ki pral wè w. Pa anmède bouda m, ni ou menm avèk madanm lèd ou a. Ou tèlman soumoun, ou tande moun di botox, ou di botox tou. Pa gen moun ki fè botox. Pa gen moun ki fè bouch yo. M vini nan Facebook la m pa gen pou m bay pyès moun manti. Ou vini la w anmède bouda moun. Blondedy a menm nan tout sa moun fè li bezwen fè tou. Se ou menm ki te poste l t ap bat pou l vòlè trademark biznis mwen an. Se nan paj ou. Ou menm ki te poste l. Kounye a la, w ap vin di yo moun bezwen. Ki moun ki bezwen sanble a Blondedy? Blondedy se yon fanm bouda plat, pye kabway, m pa menm ka di mo a byen. Pye kwochi, on bouda miwo miba, pa menm gen bèl fòm pase sa, ren Blondedy laj. Ki moun ki ta vle sanble avèk Blondedy? Valè tout bèl moun ki gen nan Hollywood, m ta bezwen ale pou m sanble on moun. Se Blondedy nan Facebook la k ap kopye tout moun with no identity m ta bezwen sanble. Tèt ou pa dwat. You know, tèt ou pa dwat. Djidji ou mèt tou ale wi, m pa rele w la non cheri, m pa pale avè w. Pa vin fè bagay sa. Tèt ou pa dwat. Ok? On Blondedy ki pa menm gen identity, kounye a la ou vin fè pou m ap vin pale de li epi pou ravèt yo vin joure m. Moun bezwen sanble a Blondedy. Who wanna look like Blondedy? Valè bèl moun ki genyen. Gon Kim K, m bezwen al nan doktè, m bezwen sanble on bèl moun. M a chèche youn nan bilyonè medam yo nan Hollywood. M pa kwè se on Blondedy, tout sa on kopi machin k ap kopye tout moun nan Facebook la pou m ta vle sanble. Ala frekan! Blondedy k pa janm peye, k ap fè makiyaj nan discount, fè makiyaj, pou moun fè makiyaj pou li nan shout out, pou l bay. Non cheri, m pa konn pran, m pa konn pran doktè bootleg. Ok Si m genyen pou m ale pou m al fè vizaj mwen cheri. Gen Kim K m ta vle sanble avèk li. M pa kwè se yon Blondedy figi filtè ki pa konn menm kijan l sanble menm. Nou konnen real figi fi a? Se lè l fè foto avèk yon moun nou wè men li menm. But lè l fè foto l yo pitit, tèlman gen filtè ladann pitit, non, e pa li menm cheri. She ain't pretty to me. She's not pretty to me. Blondedy men, Blondedy tou kout kout li, men gwosè pye l, men gwosè pye li and stuff like that. Pye Blondedy se gwosè pye gason, pou kounya la mwen menm Nerline, yon ti fanm, yon ti soft konsa, pou m bezwen avèk yon Blondedy, men gwosè men Blondedy, men Blondedy sanble a men gason, pou kounya la pou ti figi mwen, ti bwa nen mwen, Bondye ban mwen, kounya la pou m ta vle, pou m al fè yon bagay, pou m ta fè tèt mwen sanble se a Blondedy kopi machin ta fè tèt mwen sanble, men tèt ou pa dwat. Ou pa konn gade televizyon. M ta vle sanble yon moun, believe me, li pa nan Facebook la la avè nou. Li pa nan community ayisyen an. Non, se sou moun li an ki vin pale, ap vin di konsa, sa w konnen de Botox? Ou tande yo di Botox, ou di Botox tou. Jovenson Pierre, leave me alone. I'm not a part of your gang member. I don't do gang activities. I don't go around bothering people. You are a person that is illegal in this country. Leave me alone. Ok? Leave me alone. Pa anmède m. On telefòn nan gon filtè ladan li, tout moun be using that filter. Ti filtè ling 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 nan ki pou fè po w look darker. Depi yè swa kisa m fè? M pran figi mwen, m pase sewòm, m pase sewòm nan nan tout kò m. M chita m vante kò m, m pase sewòm ankò. Maten an m leve, m pase sewòm nan figi m 3 fwa. Ok? Pou ap vin joure mwen. M gen bèl sousi. Blondine gen sousi? Blondine don't even have a fucking arch. Frekan. Pa mete m nan zen kaka nou. Blondedy pale malpwòpte w yo. Lè y ap pale pa site non nan kaka pa mete m, pa mete m avèk ou. Pa konpare m. Pale avèk kaka chen w ye. Pa mansyone non m, pa site non m. Pale avèk Jovenson. Kòm se pou ou l ap travay. Malpwòpte a lè l ap pale di l pa site non w pou lè m vini pou m pa fin bay repons pou m vin pale de ou. Ok? Pa site non m nan kaka. Blondedy Ferdinand, pale avèk gang member w la, Jovenson Pierre. Talk to him. Do not fucking mention my name. I'm not involved in no gang activities. I support Florence as an artist. Epi Jovenson, ban m di w yon pawòl. Se ou menm ki touche. Ou pa touche nan men Florence ankò. You're not my promoter. Sispann mansyone non m. Sispann site non m. Pase ou se yon moun ki nan Facebook la la, k ap fè anpil mal nan Facebook la. Pa gen moun ki anmède w. M pa anmède ou, m fè ti live mwen, m vin fè reklam pou biznis mwen, m pale de krèm mwen. Kliyan w achte nan men mwen, m gen yon sewòm, menm Chantal ka benefisye nan sewòm nan. M pase sewòm mwen nan figi m, m pa al nan doktè, m pa nan botox, m pa nan bagay sa yo. Te gon ti filtè nan telefòn nan ki fè face la look san, m pran ni menm jan tout lòt moun konn use filtè a. Kounye a m moute nan Facebook la avèk bouch mwen ki pa parèt gwo a, pase nou pa konn diferans de makiyaj, de diferans de sa k reyalite, se sa k pa reyalite. Ou soumoun anpil, ou soumoun ou frekan. Pa pale avèk mwen, m pa zanmi w. M pa zanmi w, Blondedy, ou s on moun m pap janm byen avè w, m pap janm zanmi w, paske w s on malveyan ki bat pou trademark biznis mwen. Di gang member w la, di gang ou an, ki rele Jovenson Pierre, avèk tout Chantal madanm ni, pa mansyone non m. Pa mete m avèk ou. Pa site non m nan menm sentence avè w. M pa zanmi w, m pap janm zanmi w. Pa gen anyen de ou menm ki atire m. Ou pa gen anyen de ou m renmen. Ni nan bote, ni nan kò, ni nan anyen. Pa gen anyen w fè I like. M pa nan zen avèk ou, m pa rele w Gazi 33, m pa rele w Zaboka, m pa rele w Madan Defisi, m rele w Blondedy Ferdinand. Fè gang member w la, ki se Jovenson Pierre that works for you, leave me alone. Do not mention my name. Because I'm on Facebook just for my business. I'm not on Facebook, these, m pa nan aktivite gang sa yo. K ap anmède moun, k ap bully moun. Jovenson se gason l ye. Se yon fi m ye pou l sispann nan kont avèk nou. Se ou menm ki peye li pou l vin fè djòl li fè bòkyè ap pale de moun. So di l pa site non m. M pa vin nan Facebook pou tout bagay sa yo timoun. M vin nan Facebook pou krèm mwen. Ok? Gade kijan figi m listre. Gade kijan figi m bèl avèk sewòm mwen an. E krèm mwen m vin vann nan Facebook la. M pa vin la pou tout kaka sa yo. Ou fin granmoun, ou desann laj ou, ou tounen bak, ou rezide, ou se yon granmoun 50 an, 51 an, m pa kwè si m ta vle sanble yon moun, m ta sanble yon jèn ti demwazèl. M pa kwè m pral dèyè pou m sanble avèk yon granmoun anba kou plise tankou kodenn. Tanpri, leave me alone. Jovenson, since you work for Blondedy, that is your boss, your crime boss, k ap voye al joure moun, k al anmède moun, w ap pale de mwen menm. Ok? Si Florence ap fè yon aktivite, l ap fè yon bagay atis, m ap pale de li. M pa pwomotè. I'm not a promoter. If she has a music, I'm gonna play it. I'm gonna talk about the music. So, Florence pa peye m. Nou pouse Florence nan mizik, nou pouse Florence the artist, nou pouse Florence the actress. M gen biznis pa m pou m pwomote, Florence gen biznis pa l pou pwomote. Poukisa w ap mansyone non m? Poukisa w ap site non mwen? Poukisa w ap mete m avèk Blondedy? Valè bèl moun ki gen nan Hollywood. Blondedy se yon djèskanm li ye, menm rad li pa konn kijan pou l mete sou li. Menm lè l kopye li fè fot. Menm nan kopye l fè fot. Tanpri Jovenson, pa site non m. Pa mansyone m a Blondedy. Pase m kwè se mwen menm ki vin a biznis krèm nan, m kwè m moute nan Facebook avè cheve pit nan tèt mwen, n ap rele m madan pit, m pa kwè Blondedy gen anyen de li menm m ta kopye. Ditou. M pa kopye filtè l yo, m pa kopye filtè look li yo. She has nothing, m pa menm wè l konn abiye. To be honest with you. Menm lè yon stylist fè tout sa l kapab pou Blondedy. Blondedy just have the wrong kind of body. Epi sa l chwazi pou l mete yo, si l mete yon rad, rad la bon, soulye a pa bon. Si l mete yon soulye ki bon, rad la pa bon. You know, oubyen si l pase miyò jodi a nan abiman, li fè yon kaka gouye a yon bagay li pa sipoze gouye avèk li. Tanpri kite m an repo m tande. Pa mansyone non m nan tenten. M pa ladann. Blondedy fè m anpil mal. Se ou menm ankò ki te poste evidans kote l te al bay manti nan Federal Paper, di biznis mwen se pa l. Tanpri, Blondedy, ou menm avèk tout pwomotè ou yo, gang member ou yo, ki anisye nan blondinete yo, mwen menm, se krèm m ap vann. Depi se yon moun ki vle achte krèm, yo achte nan men m. Ou bezwen figi w bèl, san tach, san bouton. Ou bezwen pou figi w glow, achte sewòm nan. Epi m pa t kanpe espesyal yo, tout bagay yo nan espesyal timoun. Eskize m wi timoun. M oblije moute nan live la. Konsa ou wè yo te wè bouch mwen te parèt gwo, yo di bagay la. Marisena m te panse w te pi smart pase sa. M ka konprann Jovenson se yon djèskanm, yon nèg sòt, yon nèg so. Ap pale de mwen men m te ka konprann. You know? Blondedy can't dress, bon valè paj k ap poste yo. Ou di m swiv li. Bon se Jovenson k ap vin pale de mwen menm k ap konpare m avèk yon Blondedy, yon degrenn goch. M pa menm konn ki bò l kanpe, si l granmoun, si l jèn fanm, si l timoun. Tanpri. Se Jovenson ki vin pale de Blondedy k ap vin konpare m a Blondedy m vle sanble a Ala kaka! E vre wi. Pa site non m, pa mansyone non m nan tenten non. M sipòte Florence L. Luce the artist. Mizik la gen pou l tonbe l poko tonbe. Chill Jovenson. Tounen bak nan tren Blondedy a ki pran pàn nan. Antre nan tren an, tounen bak nan tren an. Tren an genlè pran pàn m pa konnen. Leave me alone timoun m ale tande. M ale. Vye Jovenson ki fè live ah. Ban m di nou yon pawòl, m pa konn chita anba live ap joure a moun anba live non. No baby. Marjorie Blondedy ki pa konn abiye. Bon Blondedy se sou nou l ap gade pou l fè. Non cheri, ou pa konn moun ki pa konn abiye cheri. M poko wè l la. Mwen menm ki wanna be Blondedy or Blondedy wanna be me. Ki lavi Blondedy ta ye la? Kounya la m ta vle yon ti jèn gason ki ka pitit mwen. M ta vle yon vi konsa. Enben tèt nou pa dwat. Tèt nou pa dwat menm non ditou. Kounya la m ta vle, what is it takes to be Blondedy? Kopi moun, voye moun al joure moun, kreye anpil fo paj, kreye buzz, pran ti jèn gason, peye ti jèn gason pou l avè w. It doesn't take much. It doesn't take much to be her. It doesn't take much. E nou menm k ap chèche lajan nan men nèg. Non? Voye nou ale. E vre wi. Sa l pran pou yon moun ta nan. Ah, pa pale de vye granmoun rele Blondedy a. Figi Blondedy, Blondedy tou figi anba kou plise. Vye granmoun 51 an ki pa konn laj li nap vin anmède m la. M pa tap pale de Blondedy non, se pitit la wi. Se pa mwen menm non, se Jovenson ki te pale di m bezwen sanble avèk yon moun ki pa konn abiye, k ap kopye tout moun, k ap bagay la. M kwè se, si te ka genyen 9 krèm nan peyi a, m kwè w te ka bat pou fè, m pa menm konn a kisa Chantal te ka sanble. Menm makak pi bèl pase l. Pa vin la pou nou vin pale kaka non, pase se Jovenson ki fè apèl peye pou mwen, M ap di li pou l kite m an repo. Ok? Pa vin la, vin pale kaka, vye fanatik Blondine yo, etire nou la bann je chèch. Fi a ale pou l bat pou l trademark biznis mwen pou vòlè biznis mwen, se Jovenson ki te mete l nan paj li. Bon, m ale tande timoun, m ale. Tout krèm yo nan espesyal. Nou bezwen m na rele m. Na ekri mwen nan WhatsApp. M te vin moute pou m te di Jovenson ni Blondedy fè gang member w la, your gang worker, leave me alone. I don't want to be a part of none of this bullshit that you guys going in the Haitian community. That gang activity you guys got going. M toujou pou kont mwen, se krèm m vin fè, m bay timoun yo blag, gen de fwa nan live and stuff like that, epi m pwomote, m sipòte Florence the artist. M pa nan tout aktivite gang sa yo, tanpri. Kite m an repo m. Jovenson al handle business ou. Bye timoun, kreye yon bon annwit.